fen. Zanmi, gade yon ti bèl pwodui m gen la, m pa janm jwenn moun vann yo depi maten. Yo santi bon wi. Yon lòt fi kounya. Cheri, m pran kanpe la, lè a vle di fò nou degaje nou la, se pa yo pa bon menm pou le moman, m pa konn kisa pou nou fè. Ah, cheri, ou gentan konn si ba yo konn sitiyasyon lavi a, so m panse si ba yo pa bon jodi a, m panse yon lè kanmenm, ba yo toujou chanje, sa w panse? Pa gen pwoblèm cheri, depi se ou. Nou deja ansanm, so nou pa oblije kòmsi lavi a ki jan l ye, bagay sa yo. E bonswa mesye dam. Eskize si m parèt mal sou nou, bon ti pwodui nou gen la m ap vann. Bon ti bagay santi bon. Paske jan m wè a la, nou genlè gen yon sant e, jan m ta di sa, yon sant de bi deba de blo. Bon, Sa monchè, e pa fòt mwen non, e pa fòt mwen konnen. Gade, gade, gade. Santi bon, santi bon, wè. Gade, bon ti bagay orijinal. Bon bagay wi. Bon bagay m ap vann nan, bon bagay m ap vann nan. Konbyen kòb? 500 goud, 500 goud. Li pa chè, 500 goud. Oh, ou pa bay li pou 300 goud? Ah, li pap ka 300 goud. Ka omwen 400 goud. Mete pa pou mwen. Ah. Ou pa ka bay kafe sa pou 300 goud. Bagay santi bon konsa, met afè m la, met afè m la. Ale. Ale. Machann! Vin vann. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Pou 400 goud la. 400 goud? Wi. Ah, fè cho, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Fè rapid, m ale. Ah, mwen sa vre. Oh, bebe, bebe, vid wi. Machann, kouri dèyè l, bebe. Baba!